3! Jodi a, ekip ou kalifye pou final wi la, kòman ou wè ekip ou a la? Rèd, rèd, rèd mèt la. Pa gen kanpe non. E deja nou pou final wi, nou gen 2 ekip anfas nou, kiyès nou ta renmen jwenn nan final la? Nenpòt sa l ye a, Bwa Kale. Nou panse n ap kapab afwonte Pa gen panse, sa l ye, pa gen kanpe. Se sa l ye. Argentine nan final wi la. Le 18 li ye, e Messi k pral leve l. Pa gen 2. Nou tire revanch 2018 la sou Kwasi, epi nou pral leve koup la le 18. Ok. Nenpòt sa k vini Bwa Kale, si m jwenn Lafrans lan l ap pi bon toujou. Paske m pral tire revanch. Alèz. Menm sa yo fè m 2018 la, m pral remèt yo l 2022. Alèz, alèz. Nou pa wè pèsòn. Si Mawòk vini, se Lafrik. Desandans mwen se Afrik. Men si m jwenn Lafrans l ap pi bon toujou. Ou nan final wi la. Rèd cheri, rèd, rèd. Nou tire revanch pou le Brezil. Se Amerik k ap goumen cheri. E Lewop te vle pati pou yon senkyèm koup di mond men malerezman nou kraze sa nan men yo. E n ta byen kontan rankontre Lafrans nan final pou n moutre l sa k rele baton chokola. Bwa kale. Ronaldo pa dakò koup lan ale an Amerik Nò. Bon, sa se Ronaldo. Ronaldo m byen regrèt sa pou li, malerezman l pase akote, men se yon bèl jwè, nou respekte l. Men byen erezman nou gen yon Leo Messi ki la cheri. Nou pati pou yon twazyèm koup di mond. Frans Mawòk, kiyès nou ta swete afwonte nan final la? Monchè, sa n bon m pa ta renmen jwenn Mawòk non, rezon an, la Mawòk se Lafrik, egal la se Lewop la m ap konbat, se Lafrans m ta renmen jwenn nan final. Anpil moun di e pè nou pè Mawòk paske Mawòk gen yon meyè defans pou le moman la. Non pa gen bagay konsa, okontrè Mawòk kapab elimine demen si Dye ve. Okontrè Mawòk pa gen ekip pase sa, Mawòk pa gen atakan, li pa gen ekip pase sa. Se Lafrans m ta renmen jwenn nan final pou n kapab ba l bra kale nan mouda. Mèsi mesye. Mbappé di konsa pa gen ekip an Amerik la non. Sa son ti bat kò l ye. Bon ki bele, e poutèt sa m ta renmen jwenn li menm. Poutèt sa m ta renmen jwenn li pou m montre l Lamerik la gen foutbòl. Vin fè makak la, e chanpyon vin chanpyon nou menm. Vamos, vamos, Argentina, vamos, vamos, campeones, e chanpyon vin chanpyon. E gè l ye. Nan final, kiyès ta renmen rankontre menm? Bon, mwen menm nenpòt sa m jwenn nan m ap chanpyon. Èske daprè ou menm Messi ap tou balon dò daprè ou? Klè, pa gen deba sou sa non. Ki kritè w baze w di sa? Bon, Messi pa, Messi ap jwe yon bèl mondyal. Lè w ap gad nòt, lè w ap gad nòt Messi yo pa rapò a mondyal sa, pi piti nòt Messi fè se 8. Pa gen nèg ki fè l. Pa gen nèg ki fè l. Mbappé. Wè Mbappé, pa vin pale de jwè sa yo. Lè m gen Messi, pa pale m de Mbappé. Mbappé se met boul devan, lè l pa ka jwenn boul devan, li pa ka fè anyen. Se kouri, fè makak. Jwè sa yo pa jwe. Èske toutfwa ta jwenn yon Argentine, la France, kòman w ap santi w? E li m bezwen, e li m ap tann, e la France lan pou 2018 m ap vanje. Mbappé pale twòp, Mbappé di an Amerik pa gen foutbòl. E pa pè nou pè Maroc ki fè nou. Maroc? Pou m jwe la France m bezwen w ap pale m de Maroc. Sa Maroc la, Maroc la ap twò fasil pou mwen. Si yo ban m Maroc m tou chanpyon. Men se kijan yo rele men pou m ka tande gade. E Leo Messi Brezil konn Bat chyen an tann mèt li, Brezil gen mèt li rele Ajantin. Depi w moute se pou Brezil, Ajantin ap tire revanch pou ou. Kòman final la la? Final la, la Frans vini, Bon bagay, ou fè kò, lòt leta ayisyen avè w. Se sèl lotri nasyonal ki ka fè sa. Ye ye fanatik Ajantin yo, nou konnen nou menm, nou pap pèdi. Ye, ouvè kò, ouvè kò. Titanic Gara, banm plezi, banm plezi Titanic Gara. Konbyen fanatik Ajantin ki dakò la pou 6 è di maten? Konbyen fanatik Ajantin ki la pou dakò pou 6 è di maten? Bat men nou, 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 bat men nou! Gade, nou konnen Messi son mirak. Gade koup du mond sa, son koup du mond anpil moun. Zòblòt, depi w pale de Chavannes, zòblòt Ajantin yo, tout fan Leo Messi yo, tout fan. se l pou l te fini. Mwen di mwen menm m ap bat 3 a 0. M bat 3 a 0. Kèlkeswa ekip ki vin devan m nan, m ap manje l. Donk, Ameriken aux Américains, mwen menm m refize mwen k elimine Brezil la menm. Ok? Donk, li fout frekan, li kale pitit mwen san m pa ba l otorizasyon. Ou konprann? Kwasi kale pitit mwen san m pa ba l otorizasyon, m kale l, m fè l respekte pitit moun, epi m ap chanpyon mwen menm. Gen 2 ekip ki pral fas ou la, e kiyès ou ta renmen jwenn? Mwen menm, m bezwen Lafrans pou sa l te fè 2014 la pou m siye san sou li. Ban m Lafrans. Bon, jan n ka konstate la, se efori, se pasyon ki genyen dèyè jwèt la, ki se foutbòl. E jan m t ap di l resamman avèk de twa zanmi, jodi a la si pouvwa piblik yo te konprann nan ki nivo Ayisyen renmen foutbòl, nan ki nivo Ayisyen renmen spò, donk se sèten yo t ap pèmèt ke nou benefisye omwen don minimòm lè yo ta chwazi envesti nan yon seri de volè anndan spò a ki se fòmasyon epi enfrastrikti. Bon malerezman se pa le ka. Donk mwen menm depi 98 pase 2002, tonbe 2006 rive jiska jodi a m ap sipòte Brezil. Donk Brezil pa rive nan final, se byen malere. Men kanmenm mwen felisite Arjantin ki soti nan menm zòn nan ki se Amerik di Sid. E nou espere ke disi 18 desanm pral gen yon trè bèl final e poukwa pa yon Brezil, pa Brezil, yon Ajantin, Lafrans. Men m ta byen renmen e koup la li ale an Amerik di Sid paske Lewòp deja a yo menm sèl konte plizyè koup di mond deja. Donk si Amerik di Sid la ta ranpòte l atravè Ajantin se t ap mye. Menm lè m konnen m pa t ap gen bouda chita. Menm lè m konnen m pa t ap gen. M pa t ap gen bouda chita avèk fanatik Ajantin sa yo. Ou konprann men m ta byen renmen se Ajantin. Se sa Men kisa k pouse w menm fanatik Ajantin? Èske se fanatik Brezil eskize mwa? E èske se yon bagay ki vyen de nati oubyen se yon bagay ou jis fè pa emosyon? Monchè! Fon ti pale m byen o. Fanatik Brezil la li vini se an 1998. M te ankò timoun, men m te gen chans swiv final ki te mete fas pou fas ekip Brezil la epi Lafrans. Nou konnen koup di mond sa te òganize nan peyi Lafrans e Lafrans ta pral ranpòte l sou le Brezil. E mwen te nan pami yon pakèt lòt moun ki te pi gran pase m, ki te fanatik Brezil, e mwen wè kòman yo t ap kriye, mwen wè kòman yo t ap kite kote yo t ap gade match la an larm. Donk sa vle di depi lò mwen gen yon enfliyans sou mwen. Donk an 2002, m vin gen kapasite pou m gad match, pou m konprann jwèt la, e Brezil pral chanpyon devan m an 2002. Donk depi lò mwen se yon Gwo fanatik Brezil men de 2002, an 2006 la Frans elimine n avèk yon Zinedine Zidane tou fe tou flam, 2010 nou elimine ankò, 2014 nou jwe sa k rive Almay ban nou 7 a 1, donk jiska jodi a m stil fanatik Brezil malgre n poko ka rive refè sa n te fè 2002 a, sa n te fè deja par le passé men m stil fanatik Brezil men. Gen anpil fanatik Brezil ki pa tankou Kaka e Ronaldo yo pa ta swete koup lan ale ansanm avèk ale an Amerik di Sid men eske se a tout kè ou menm antanke fanatik Brezil ou di ke ou ta renmen koup lan ale an Amerik di Sid? Alò sa pou konprann mwen menm mwen gen 2 fasèt mwen gen fasèt yon nèg kòmsi ki pwovokatè e ki renmen fè blag ki renmen ranse dèfwa si yon moun ap swiv pòs mwen sou Facebook se pou m ka pwovoke fanatik Ajantin yo men an reyalite E menm jan avèk brezilyen sa ou sot site la, m ta byen renmen se Amerik di Sid ki ranpòte omwen koup di mond sa. Paske gen anpil jwè ewopeyen ki toujou e nan deklarasyon yo, ou konprann, fè konprann ke foutbòl la se an Ewòp li chita. E kèlke pa ou santi yo vle gen rezon. Donk si Lajantin ta ranpòte twofe sa, pou mwen menm, li t ap pèmèt ke gen yon lòt rega sou foutbòl ameriken an. E lè m di ameriken, pa fòseman Etazini non, apa sou foutbòl kontinan ameriken an. E sa fè mwen m ta byen swete ke Ajantin ranpòte l. Men, si Lajantin pa ranpòte l tou, kiyès m ye pou m ta di m pa dakò? Ou konprann? Donk, m panse se sa, mesye. Kòman w wè final la k ap vini la, 18 desanm? Final. Monchè, pou être realis, mwen wè on final Lafrans Argentine. E Maroc menm, si tout fwa ta jwenn yon Argentine Maroc, kòman w t ap santi w? Li posib paske lè w wè yon ekip afrikèn ki rive atenn nivo sa, pou mwen se pa yon aza. Pou petèt moun k ap swiv jwèt la de lwen se yon aza, men pou mwen se pa yon aza. Paske ou wè kòman m te entwodui talè a entèvansyon m nan, Maroc ou wè la, Dirijan lakay yo mete ansanm avèk federasyon lakay yo, yo envesti nan foutbòl pandan tout dènye ane sa yo. Depi 2009, 2010, y ap envesti ladan l. Yo konstwi Akademi Nasyonal de Spò, ou konprann, yo fè de chanpyona e majorite jwè mawoken yo se de jwè k ap jwe nan wo nivo. Ou konprann? Yo envesti nan fòmasyon e jodi a sa donn sa. Donk pou anpil moun se yon sipriz ke Mawòk rive nan demi final, men pou mwen menm se pa yon sipriz. Donk si l ka rive la, li ka fè final tou. Mentnan èske l ap chanpyon? Donk lè w gen Lajantin, ou gen Lafrans nan kare, donk li pa fasil konsa pou di Mawòk pral chanpyon. Men si li chanpyon tou sa pa p etone m. L ap yon grann sipriz, wi, paske se premye fwa yon ekip afrikèn atenn nivo sa, men sa p ap deranje m, yo pa demerite l paske yo jwe anpil pou yo rive la. Bon, mèsi papa. Mèsi. Raple nou kiyès k ap pale avè nou la? Johnny Ferdinand. Fanatik ki ekip? Brezil tout tan. Messi ballon d'or! Argentine champion! Messi ballon d'or!